Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande. Pou jounal la, pou mizik la, m pa p an reta. Pou spò a, pa gen lechwa. Pou emisyon yo. Écoutez Radio Télézoom sur www.radiotelezoom.com. Contact 33 53 79 79 49 12 80 80. Radio Télézoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande. Amis sportifs de la Radio Télé Zoom, bonjou, bonswa pou nou tout. Non pa m se Lorvens Lesage e mwen akonpaye ansanm avèk Olrich Desinas zanmi m e l'inévitable PDG de la Radio Télé Zoom, PDG Gagens Sanchez Parelus. Jodi a se 18 oktòb 2020, nou prezan o Parlevelt de Senmak nan okazyon 91èm dèbi senmakwa a ki pral opoze ekip Baltimore fas avèk Tanpèt. Nou konnen kisa dèbi sa a li reprezante. Medam, mesye, nan chanpyona nasyonal de premyè divizyon an, donk nan kad uityèm joune a, se pral gwo koze isit o Pak Level. Deja, pak lan li menm li ranpli, fanatik Tanpèt, fanatik Baltimore, moun Senmak an jeneral, yo deplase an foul pou yo kapab vin asiste avèk gwo match foutbòl sila. Donk nou menm staff ekip Radyo Tele Zoom nan, nou bèl e byen motive e mobilize pou nou kapab pèmèt aske ou kapab viv gwo evenman sa a nan vil Senmak. Donk nou salye tout entènot yo, moun toupatou, moun Senmak, moun Ayiti, moun aletranje, toupatou kote ou ye. E nou se Radyo Tele Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj. N ap retounen pou n kapab vin prezante w 11 de depa tou le de ekip yo. E pou n kapab tou raple w ansanm de sponsò ki pèmèt ke nou la jodi a, se Itèk Ayiti Multiservice ki twouve l anfas lekòl endistriyèl lan pou tout acha telefòn, ou menm ki bezwen peye abònman Canal Plus ou, se ale nan Itèk Ayiti Multiservice, w ap jwenn sèvis san pwoblèm. Ou ki bezwen achte telefòn, ou menm ki bezwen achte bakòp, se ale nan Itèk Ayiti. Natcom, yon Ayiti, yon rezo, medam e mesye, nou la tou se gras avèk Index Librairie et Papeterie, ekip yo ki deja ap foule pelouz lan, ekip yo poko foule pelouz lan, la se fan club ekip 4x4 lan k ap foule pelouz lan la sou aplodisman fanatik yo Olrich Desina. E n ap gade la, ekip yo k ap monte. Se vrèman lafèt, nou felisite moun Senmak, espesyalman fanatik Baltimore yo, 4x4 lan, e ki vrèman dekore Pak Level jodi an la, se vrèman isi a Senmak, medam, mesye. E se lafèt ap foule pelouz lan Olrich Desina. E m panse ke ou genyen kèk pwonostik ke ou pote pou zanmi yo an se ki a trè avèk dèbi sa a. Mèsi. Bonswa Lorvens, bonswa PDG Gagens, e bonswa tout entènot Radio Télé Zoom yo. Jodi a se yon veritab plezi pou n avèk yo isi o Pak Level, pou n pote pou yo 91èm dèbi Senmakwa a, ki toujou gen anpil, ki toujou bay anpil sansasyon. Donk, nou konnen ke nan 90 match ki jwe deja, gen 28 viktwa pou ekip Tanpèt la, 25 viktwa pou le Baltimore, 132 bi enskri nan dèbi sa a. Nou gen 68 bi pou le Tanpèt, 64 bi pou le Baltimore. Donk, yon dèbi ret yon dèbi. Nou ka gade jan Pak Level vrèman plen a krake. Donk, nan dènye match Tanpèt te pèdi sou Pak Level lan, fanatik yo te di ke yo p ap vin nan match. Men e pa sa nou wè. Yon dèbi ret yon dèbi. M panse ke dèbi a l ap toujou kenbe tout sa moun atann de li. Se pa yon match menm jan avèk lòt match yo. M panse ke dèbi a l ap kenbe tout sa moun te atann de li. Donk, m panse ke Baltimore ap konfime fòm ni. Ekip Tanpèt la tou, li pral leve nivo a. Paske nou konnen ke nan 7 match ki jwe deja, ekip Tanpèt la, li pa byen pozisyone nan chanpyona. Men kontrèman avèk ekip Baltimore la, men m panse jodi an li trè trè enpòtan pou chak ekip sa yo. Baltimore ki resevwa ap vle genyen match la. Tanpèt li menm l ap vle ke pou l bat, pou l ka moute nan klasman. Donk m panse nou la, n ap pote tout sa k gen pou yo nan match, o kou de match la. Donk m panse ke nou la, pa bliye n ap di moun pou yo abòne Radio Télé Zoom. Se yon veritab plezi pou n avèk yo. Mèsi Olrich Désina, yon lòt fwa ankò n ap salye tout entènot nou yo, moun ann Ayiti, moun Sendomeng, moun Chili, Brezil, Etazini, moun Pòtoriko, mezanmi moun ann Ajantin, moun tou. Ezite abòne a chanèl Radyo Tele Zoom nan sou YouTube, ale like paj lan sou Facebook pou kapab ankouraje nou avanse. Donk ou menm ki ta renmen nou ale de lavan pa neglije abòne, kòmante, pataje. N ap gade kòman fan klèb ekip Baltimore an la vrèman chèlbè pou 91 èm dèbi a la, Orlich Désina se gwo bagay. Donk nou la jodi a se gras ansanm avèk sponsò nou yo. Itèk Ayiti Miltisèvis ki twouve l sou Gran Ri a anfas lekòl endistriyèl lan, ou menm ki bezwen peye abònman Kanal Plus ou, se ale nan Itèk Ayiti, ou menm ki bezwen achte telefòn, ale nan Itèk Ayiti, gen yon sèvis fotokopi 24 sou 24 nan Itèk Ayiti. Nou la tou se gras avèk Natcom, yon Ayiti yon rezo, e direktè DG Panèl, DG e m kapab di sikirsal Senmak lan, bon bagay zanmi m, Bertho Fraîcheur, Bertho Baresto, e Bertho Bureau de Change, Expert Service ki twouve l nan ri Pè Primè lan, nan lokal Bèl Moun nan, e w ap jwenn Bertho Fraîcheur li menm se akote BNC a, tou kole ansanm avèk Symbiose Auto Parts, mezanmi, ou menm ki bezwen bon jan pyès orijinal, pyès japonè w, se ale nan Symbiose Auto Parts. Index Librairie Papeterie, se repons pou ouvèti lekòl lan. Ou menm paran ki bezwen bon jan liv pou timoun yo, se ale nan Index Librairie Papeterie. MV Discount Store, angle ri Pè Primè e Gran Ri, anfas plas Philippe Guerrier. E pou tout pwovizyon, medam, mesye, se ale nan MV Discount Store. ADM Chrismène, nou salye w. Mama zanmi nou, nou pap kite w dèyè, nou salye w, nou salye w, nou salye tout zanmi nou yo, tout fanmi Radyo Tele Zoom nan, nou salye nou. E an nou pataje avèk ou 11, byen avan nou ba w 11 lan, match lan jodi a, abit santral lan se Lowengens Joseph, li asiste de Jean Rouchil Edmond, gen Olrich Lapè, Olkens Jacques, mesye a ki te gen chans prezan nan yon seremoni kote ke mesye a yè t ap pran retrèt li kòm abit aprè 16 an de sèvis nan chanpyona nasyonal de premyè divizyon an. Olkens Jacques, mesye a ki sot fete resaman nan mwa out ki sot pase a 40 an, mesye a deside pou li pliye bagaj, li twouve ke se meyè moman pou l kapab fè plas a la jenès. E katriyèm abit lan se komisè o tèren se mesye a ki se Eber Cadet. Donk Olken Jacques jodi an la a, mesye a li menm li ap pral poze jodi a nan match lan kòm etan katriyèm abit. Komisè lan se Eber Cadet. Ekip Baltimore a, de menm ke Tanpèt ap jwe avèk koulè tradisyonèl yo, Baltimore se flamengo e nwa, Tanpèt se ble e blan. Baltimore ap jwe nan kaj lan avèk Makemi Florestal pou 10 jwè de chan yo se Sévère Verélus dosa 4, Makemi se dosa 35 lan, li pap kite l atè, Dukenson Regis dosa 20, Paulso 26, Anderson Durand dosa 17, Stravinsky Dupiton dosa 7, Smith Barthelmy dosa 13, dosa 19 lan se Hilaire Jean Renald, Dervens François dosa 5, Reynold Fleurinord dosa 11, Gerson Michel dosa 12. Coach lan se David Telemaque. Bò kote ekip Tanpèt lan, y ap jwe jodi a nan kaj lan avèk mesye a ki se Williamson Augustin, dosa 69. Mesye a ki ranplase Edo Stephen jodi a pou gran dèbi sa a. Dosa 27 se Paul Mackendel, 17 Eltino Kadji, dosa 5 Ilosier Guy Milon, dosa 15 Jeff Fanis, dosa 20 Walny Bien-Aimé, dosa 10 Jimmy Ordena, dosa 12 Rosemond Olive, dosa 7 Fede Djoumi, dosa 13 Peterson Joseph Junior, dosa 21 se Charleus Talson, Se 22 aktè sa yo ki pral gen pou yo demare match de foutbòl lan la PDG Gagens, nou pral pouse nan kèk segond ankò. Chers internautes de la radio Télé Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj, c'est parti, mesdames et messieurs, pour le 91e derby Saint-Marcois ki opoze ekip Baltimore fas avèk Tanpèt. Pak Level vrèman ak plen a krake la, medam, mesye. Pa gen kote pou nou pike zepeng Pak Level. Non pa m se Lorvens Lesage. Balon anlè, mesye la ki se Sauvens Paul, li fè yon déviation de la tête. Balon an file, l soti an touch. Se pral yon rantre de touch nan avantaj ekip Tanpèt lan ke Talson Chaleus li pral asire mesye a ki kenbe balon an. E l ap chache Jimmy Ordena le capitaine. Mesye a gen balon an toujou. Kisa l pral fè? Li mete pwa granmoun nan la. Èske l ap pèdi balon an? Talson al eseye santre, men balon an kontre nan do Stravinsky Dupiton. Li soti anouvo an touch. Se yon touch an favè ekip Bèl Kolonn nan. Yo gen balon an la avèk Fanis Jeff le dosa 15. Mesye a pouse l nan defans lan la pou Kadji Chartine. Mesye a fè l li menm pou konpè l nan defans lan ki se Makendel Paul. Mesye a k ap jwe avèk nimewo 27. Li tounen balon an bay Kadji. Li gen balon an toujou. Mesye a poze. Li poze l, poze l, poze l, poze l, poze. L ap chache agoch. Ilosier Give Milon ki pral fè yon long bal. L ap chache Peterson Joseph. Èske mesye ap gentan rive? Men degajman de la part de Makemi Florestal an granmoun. Mesye a mete balon an an touch. PDG Gagens, nou se Radio Télé Zoom. Yon lòt son, yon lòt imaj. Nou vrèman mobilize, n motive, n motive, n motive pou n kapab pèmèt aske ou kapab viv gwo evènman sa, medam, mesye. E gen anpil moun ki di se sou Radio Télé Zoom yo menm, yo gade match yo san pwoblèm. Kite m salye Ulrich Desina zanmi m. Ekip Tanpèt lan k ap pase desann la. Mesye a k pral eseye fè yon pas, men Makemi Florestal, li kapte balon an san pwoblèm epi l degaje an avan. L ap chache tèt mesye a, ki se Gerson Michel, men l pa rive kontwole. Jimmy Ordena k ap fè mouvman vire won la. Li fè pas lan la sou Charleus Talson, ki fè l li menm pou Makendel Paul, ki fè yon relans an avan, ki ta pral eseye chache Peterson Joseph Junior. Men balon an ka jwenn Makemi Florestal ki woule l pou kapitèn nan, mesye a ki se Regis Duckenson. Li fè l la pou mesye a ki se Hilaire Jean Renald. Mesye a gen balon toujou. Èske l ap chache mesye a la avèk le dosa 7 ki se Stravinsky Dupiton? Ekip Baltimore a ki kalma. Yo nan mwatye teren pa yo a, medam, mesye. Yo gen nan defans lan avèk Verilus Sévère. Mesye a gen balon toujou. Li refize. Mesye a ki se Dervens François. Li fè l pou kapitèn nan k ap pase desann. Mesye a pral fè yon pas sou Hilaire Jean Renald ki remèt li balon ankò. Kapitèn nan ap desann, l ap retire moun, danje pou Tanpèt. Mesye ap desann! Men l'inévitable Fanis Jeff, mesye a rekipere balon an. Ekip Tanpèt lan la k pral eseye fè yon sant an avan. Y ap chache mesye a ki se Peterson Joseph Junior. Men balon an al jwenn Makemi Florestal. Mesye a bèl poze l bèl poze. Ekip 4 pa 4 nan k ap pati la, PDG Gagens, yo genyen avèk Dervens François, mesye avèk le dosa 5, li pral pouse balon an la, e pou Sévère Verilus, mesye a gen balon an la, li fè l pou Smith Barthelmy, mesye k ap fè toki toka la, y ap fè toki toka a la manière du FC Barcelone, mesye k ap pase balon PDG Gagens, ADM Chrismen, Baltimore k ap pase balon, y ap solo balon, y ap solo balon. Tanpèt kanpe ap obsève. Mesye a pral fè yon long bal, men dégagement de la tête de la part de mesye a bien sûr ki se Makendel Paul. Mesye a degaje. Fanis pral eseye fè yon pas, men pas lan pa t vrèman rive a destinasyon. Ilozye al eseye degaje, men balon rekipere bò kote ekip Baltimore avèk Dervens ki fè l la sou Sévère ki pouse l agoch pou Sovens Paul ki fè sombrero a la, ki retire Rosemond Olive sou li. Men mesye a pèdi balon moun yo. Jimmy Ordena k al eseye fè yon pas, men Stravinsky an bon maestro jodi a la. Mesye a vire kapitèn Jimmy Touron Orluc Desina zanmi m. Ekip Baltimore a gen balon an la toujou. Yo genyen avèk Sévère Verelus. Mesye a pouse l sou Dervens François ki fè l pou kapitèn nan ki pral eseye chache Anderson Durand la. Sa mesye a pral fè, l kenbe balon an toujou. Li pral eseye chache Gerson Michel, men balon kapte pa Willemson. Mesye a sanble avèk Makemi Florestal mesye. M pa konn si entènòt yo ap swiv sa m ap di an la. Moun Senmak ki konn sa m ap di an la, y ap konprann trè byen. Mesye yo gen anpil resanblans. N ap pale de Makemi Florestal ki se pòtye ekip Baltimore a, ansanm avèk Willemson Auguste ki se pòtye ekip Tanpèt lan. Mesye yo sanble, yo sanble, yo prèske gen menm stil, yo prèske gen menm tay anba kaj lan, medam, mesye. Ekip Tanpèt lan pral eseye ale. Balon an soti an touch. Balon an nan pye kounye a Kadji. Mesye a gen nan defans lan la. Li pral eseye chache Walny Bien-Aimé avèk Lodo Savin k ap eseye trese moun la. Li pouse l pou Fanis Jeff ki pral eseye chache Makendel Paul ki pral li menm eseye fè devyasyon an la. Balon an te kontre ès nan men Rosemond Olive. Se pral yon kou fran pou ekip Baltimore a. Ke Sévère Verillus li menm li asire byen rapid. Baltimore gen balon an sou le flan goch. N ap jwe la sizyèm minit de jeu medam mesye. Nan rankont lan, se toujou 0 a 0. Dervens ki pèdi balon an la. Danje, danje pou Baltimore. Baltimore te kapab gen gwo pwoblèm sou pèt de bal sa medam mesye. Dèbi a n konnen n sansib anpil. Dèbi a sansib anpil. Nenpòt ti erè w fè zanmi m, ou kapab gen gwo pwoblèm. Movèz pas de la part de Sauvens Paul. Ekip Tanpèt lan gen balon an la avèk Walny Bien-Aimé. Mesye a k ap pase desann la. Èske l pral santre? Li fè pas lan la sou Talson ki pral eseye fè sentiwon an. Men balon an kontre, li soti an touch nan avantaj ekip Tanpèt lan. Talson asire rantre de touch lan byen rapid. Li fè l avèk Walny ki pral santre. Mesye a soulve l, Makemi Florestal. Mesye a kapte balon an, men l lache l kanmenm. Men li gentan rive pran n. Tèt de la part de Kadji. E nou, mesye a lage balon an la. N ap pale de Talson k ap pase desann sou le flan dwa. Mesye a pral eseye chache. Kiyès l ap chache la? Èske Fede ap gentan rive? Fede pa gentan rive. Peterson Joseph Junior te rate kou tèt lan la ADM Chrismen. N ap jwe byento la uityèm minit de jeu. Se toujou 0 a 0. N ap raple w ke ekip Tanpèt lan ki gen yon nouvo coach sou ban touch lan, se Wilno Saint-Juste, ansyen jwè ekip Bèl Kolòn nan. Aprè move rezilta, yo te oblije limoje mesye a ki se David Clénor. Se mesye a ki se Wilno Saint-Juste, se li menm k ap kotche ekip Bèl Kolòn nan la. Mesye a k ap Mesye a gen balon an la nan defans lan. N ap pale de Verilus Sévère. Li pouse l la pou kapitèn nan nan defans lan. Yo gen balon an la. Mesye a se Duckenson Registre. Mesye a pral pouse balon an pou konpè l nan defans lan ki se Sévère. Sévère li menm, li fè l la pou Stravinsky Dupiton ki eseye chache Hilaire Jean Rénal. Trè kalm avèk son dosa 19, li fè l pou Smith Barthelmy ki chache Anderson Durand ki bay mesye a in 2 a la. Èske l ap gentan rive? Èske Fanis te bouskile mesye a? Efektivman, te genyen bouskilad de la part de Jeff Fanis. Se pral yon kou fran pou ekip Baltimore a. Danje pou Tanpèt sou aksyon sa. E si ekip Baltimore a genyen yon bon tirè ki kapab depoze balon sa sou tèt yon jwè, se kapab premye gòl nan match de foutbòl la. N ap jwe nevyèm minit de jeu PDG Gagen Sanchez Parelus isi Radyo Tele Zoom. Yon lòt son, yon lòt imaj. W ap tande vwa Lorvens Lesage akonpanye de Olrich Desina pour les commentaires. Nou salye ADM Crispin e nou salye mama zanmi nou, zanmi Radyo Tele Zoom, Spency iMovie bon bagay. Ou menm ki bezwen anrejistre mizik ou, ou menm ki bezwen anrejistre spot ou, se ale nan Zoom One Production. Ale nan Zoom One Production, ou menm ki bezwen reyalize bon jan videyo. Se Spency iMovie ki solisyon an. Pa ale lòt kote. Mesye a pral bote kou fran la, danje pou tanpèt. Mesye a tire. Men non, men non, men non, men non. N ap pale la. Èske se pa t dosa 11 lan? E mesye a ki se Reynold Fleurinord ki rate okazyon an nò sa la a la dizyèm minit de je. Mesye a te kapab mete balon an nan filè pou ekip 4 pa 4 lan. Lè konsa se t ap 1 0 nan avantaj Baltimore. Men nou poko la mèdam mesye. Jeffanis gen balon an la. Mesye a pral chache yon koyekipye. Kiyès l ap jwenn la? Men mesye a ki se Anderson Durand ki di anyen p ap pase sou lèl mwen an la mwen menm. M p ap vin fè kado la, m p ap vin bay piyay. Mauvaise passe de la part de Jimmy Ordena. Anderson Durand k ap pase desann. Èske l ap pèdi balon an la? Mesye a te fè fot sou Ilosier Give Me Love. Se pral yon kou fran. Fot de la part de Durand Anderson sou Ilosier Give Me Love k ap jwe sou koulwa goch la pou ekip Tanpèt lan. Fot la egzekite Ulrich Desina byen rapid. Mesye yo ki gen balon an la bò kote ekip Baltimore a. Men degajman de la part de Anderson Durand. E Kadji Sartude, mesye a kite balon an soti. Se pral yon 5 mèt 50 pou ekip Tanpèt lan. Jiska prezan, le score de départ qui persiste ici au Parc Level, mesdames et messieurs. Ekip bèl kolòn nan la k ap pase desann. Yo genyen la avèk mesye a ki se Makendel Paul. Kisa l pral fè? Li pral eseye chache Walny Bien-Aimé. Walny ki pouse l pou mesye a ki se Fanis Jeff ki kite l pou gòlkipè a li menm ki pral fè l la sou Kadji. Kadji gen balon an toujou. Èske l pral fè long bal lan la li menm? L ap chache mesye a ki se Peterson ki fè devyasyon tèt lan. Men malerezman, Rosemond Olive pa t ap swiv aksyon an la, PDG Gagens, pou l ta va rive sou aksyon an. Ekip Baltimore a la k ap jwe trè byen. Jiska prezan, medam, mesye, n ap asiste a yon bon match, a yon gwo match de foutbòl isi o Parc Level. Se 2 pami tenò e foutbòl ayisyen an k ap jwe la jodi a. N ap pale de Tanpèt Bèl Kolòn e n ap pale de Baltimore di 4 pa 4 lan. Nou prale medam mesye, balon an la Ulrich Desina, li te soti an touch nan avantaj ekip Tanpèt lan. Touch lan li pral asire pa Talson. Mesye a ki pral fè rantre de touch lan, dégagement de la tête de la part de Stravinsky Dupiton. Ekip Baltimore a gen balon an toujou. Stravinsky fè l pou Smith. Smith pouse l pou Dervens. Dervens fè l sou kapitèn nan ki bay Sevel li menm. Sevel gen balon an, li fè l pou Gerson Michel. Trè kalm jiska prezan. Jiska prezan, medam, mesye, pako gen gòl. Sevel k ap chache mesye a la ki se Smith. Rekiperasyon avèk Sauvens Paul k ap eseye debòde la anndan tèren an. Li jwenn Hilaire Jean Reynald ki pral fè pas lan la sou le flanc dwa pou Anderson Durand ki pouse balon an pou Hilaire ankò. Mesye a pral fè yon degajman. N ap pale la de Makendel Paul, men balon an ki woule sou do pye mesye a, li pa jwenn balon an jan l te bezwen nan. Balon an soti an kònè. Se pral yon kònè pou ekip 4 pa 4 lan. N ap gade kòman èske moun Senmak deplase an foul. N ap jwe byento la 14èm minit de je. Se toujou 0 a 0, medam, mesye. 0 pou Baltimore, 0 pou ekip Tanpèt lan. Kònè balanse, men degajman de la part du portier, medam, mesye. Èske mesye a kite balon an soti? Efektivman, abit asistan. Èske balon an te gentan soti? Balon an te gentan soti. Jimmy Ordena gen balon an la, medam, mesye. Li vire tou won, li chache Walny Bien-Aimé. Walny gen balon an toujou, kiyès li pral chache la? L al eseye fè lòb lan pou Peterson Joseph ki pa t ap swiv aksyon an, medam, mesye. Ekip Baltimore la k ap jwe trè poze. De menm pou ekip Tanpèt lan tou. Tou lè 2 ekip yo ap delivre yon trè bon match de foutbòl. Rekiperasyon, mesye k ap debòde la. Rosemond Olive gen balon an, li fè l pou Talson. Danje pou Baltimore la, men mesye a fè yon kontwòl ki te two lon e l pèdi balon an, medam, mesye. Mesye a ki se Verilus ki sot rekipere la. Ekip Baltimore a k ap soti trè pwòp, medam, mesye. Mesye a pral eseye fè pas lan la. Èske pòtye a ap gentan rive? Mesye a soti, l kapte balon san pwoblèm. Mesye a kapte balon san pwoblèm e l woule balon an la pou Ilosier Give Me Love. Give Me Love pral eseye chache Fede, men Fede pa gentan rive. Gad kòman Renaud Fleurinord rate kontwòl lan. Li te kapab mete ekip Tanpèt lan la nan pwoblèm. Olry Desina. Nou la jodi a se gras avèk Itec Haiti. Itec Haiti Multiservice, Natcom yon Haiti yon rezo, Index, Librairie Papeterie, Tanpèt ap pase desann, men Rosemond Olive, mesye a k al eseye fè 1-2 a avèk Talson, men m estime ke Rosemond te yon jan twò prese sou aksyon an, li te kapab fè arè a pito. Makemi Florestal, mesye a fè relans lan, l ap chache Dosa 11 lan ki se Reynold Fleurinord. Men balon kapte pa Augustin pou ekip Tanpèt lan. Mesye a trè kalm anba kan la. Li pral woule balon an pou Kadji ki gen balon an toujou nan defans lan. Li fè l pou konpè l nan defans lan. Mesye a ki se Paul Mackendel ki fè l li menm pou mesye a ki se Walny Bien-Aimé. Li fè l pou Mackendel ki pral eseye fè l an avan. Men rekiperasyon bò kote ekip 4 pa 4 la. Balon an anlè. Ilosier sote l pa jwenn balon, medam, mesye. Ilè Jean Renald k ap goumen. Li fè l la pou mesye a ki se Smith k ap vire, k ap vire, k ap vire. Mesye a la jiskaprezan k ap dispite yon trè bon match de foutbòl. Yo pral eseye chache mesye a ki se Peterson pou ekip Tanpèt lan. Mesye a glise, l glise, l glise, l glise, l glise. Li glise sou balon an, medam, mesye. Ekip Baltimore a la k ap jwe pwòp. Ekip Tanpèt lan la k ap jwe pwòp jiskaprezan, medam, mesye. Match la ki reponn avèk atant yo. Quel geste technique, mesdames, messieurs, de la part de Stravinsky Dupiton. Quel match de football! Quel match de football! Moun ann Ayiti mande raje, ba yo radyo tele zoom. Moun Etazini pran lari, y ap manifeste fèy bwa nan men mesye. Yo bloke lari, y ap mande ba yo radyo tele zoom. Moun Chili, Brezil, yo fè manifestasyon mesye. Lè lapolis pran lari ap mande sa k genyen, yo di se radyo tele zoom yo bezwen yo menm. Ba yo radyo tele zoom. Gad on radyo, gad on tele mesye. N ap jwe deja Olricho Dezina. 17èm byento 18èm minit. Mesye a santre! Èske se pral premye gòl? Men mesye a rate kontwòl lan. Mesye a li menm, n ap pale de Smith ki sot rate frap lan la. Ekip Tanpèt lan la te kapab gen pwoblèm. Bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Fanatik Tanpèt bat bravo. Fanatik Baltimore frape men nou, frape men nou. N ap jwe la, medam, mesye. 18èm Olrich Dezina, se toujou 0 a 0. Ekip, tou lè 2 ekip yo ap delivre yon trè bon match de foutbòl. Nou la jodi a se gras avèk Itec Haiti Multiservice, Natcom, yon Ayiti yon rezo, Symbiose Auto Parts pou tout pyès japonè ou pyès orijinal, se ale nan Symbiose, Index, Librairie Papeterie, MV Discount Store, Expert Service, bon bagay, Bertho Fraîcheur, Bertho Bureau de Change, Bertho Baresto. Olrich Dezina pou les commentaires. Mèsi Lovens. M ap fè yon ti remak. M ap di ke 90èm match lan, 90èm dèbi an, ki te fini, wi, ki te fini 1 0. Nou gen bitè la k ap jwe 91èm nan la ki se Rosemond Olive, le dosa 12. Misye k ap byen konpòte l pou ekip Bèl Kolòn nan. M panse ke jodi a se yon match ki kenbe pwomès li jiskaprezan. M panse ke fanatik yo, fanatik Radyo Tele Zoom yo, y ap jwenn pou zye yo e Pak Level ap ba yo bon son. Mèsi, mèsi Olrich Dezina. Se yon fot la ke Walny Bien-Aimé li menm li te komèt. Èske sou Stravinsky non? Èske se Kiyès ki atè an la? Èske se Reynold Fleurinord? Nou salye ADM nou, ADM Chrismène, nou salye zanmi nou Mama, afè pa nou tout tan gen tan. Nou se Radyo Tele Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Nou prezan jodi a o Parc Level de Senmak pou nou kapab pèmèt aske ou kapab viv 91èm dèbi Senmakwa a. Jiskaprezan, n ap asiste a yon gwo match de foutbòl, medam, mesye. PDG Gagens, gen foutbòl. ADM Chrismène, gen foutbòl jodi a la. Mama zanmi nou, gen foutbòl jodi a. Mesye a k ap tòde de doulè. Wè, se Reynold Fleurinord, mesye a ki te frape avèk Walny Bien-Aimé. Jiskaprezan, se 0 a 0, medam, mesye. E n ap jwe deja la 20èm, byento la 21èm minit de jeu. E se toujou 0 a 0. Le score de départ, mesdames, messieurs, qui persiste ici au Parc Levelt de Saint-Marc dans le cadre de la huitième journée du championnat national de première division. Et, mesdames et messieurs, ekip Baltimore la k ap resevwa ekip Tanpèt lan. Donk, n ap gade PDG Gagens, ann fè moun yo viv kòman Parc Level li menm li ranpli la. Ann fè moun yo viv sa. Parc Level vrèman ranpli. Si n ap di moun yo, yo gen dwa pa kwè, men ann fè yo wè imaj yo. Erezman nou gen bèl imaj, se Radyo Tele Zoom, ki kapab pèmèt aske ou viv bon jan imaj sa yo. Ou wè verite a devan je w, medam, mesye, se pral yon kou fran pou ekip Baltimore a. Sauvens Paul akonpaye de Hilaire ki kite balon an pou Sauvens ki pral fè kout kòd la. Danje pou ekip Tanpèt lan la, mesye an ale. Men, kou fran mal travaye, medam, mesye. Se pral yon 5 mèt 50 dan avantaj ekip Tanpèt lan. Se pral yon 5 mèt 50, medam, mesye. 5 mèt 50 lan, li efektye byen rapid. Yo gen balon an la bò kote ekip Tanpèt lan nan defans lan avèk Kadji. Kadji, Kadji, Kadji toujou. Sa mesye a pral fè la li menm. Li pouse l pou mesye a ki se Fanis Jeff ki fè l la pou Makendel ki pral remèt li balon an. Fanis gen balon an toujou. Li bay li avèk mesye a nan won santral lan ki se Walny Bien-Aimé ki eseye pouse l lè sou le flan goch bay Ilosier Give Me Love ki fè l pou Walny ankò ki pral eseye chache ki moun la. Men movèz pas e fot de la part de Walny. E jiska prezan mesye a ki pako vrèman, vrèman reponn paske li pèdi anpil balon, Orly Désina, e li fè plizyè fot. E abit lan fè mesye a gras la, li pa ba l katon an, l ap jere match de foutbòl lan. M garanti w si mesye a fè yon lòt fot ankò, se pwobab li kapab ekope de yon katon jòn. Mesye a balanse balon an la, l ap chache Reynold Fleurinord. Kisa mesye a fè avèk balon an? Èske l ap pèdi l? Yo eseye santre kanmenm. Mesye a soti, danje pou Tanpèt! Degajman! Mesye a met tèt li nan balon an, l al sove Tanpèt! Gadyen an soti, PDG Gagens. N ap pale de Augustin Willemson. Èske mesye a pa t frape la avèk kiyès nan defans ekip Tanpèt lan? Èske se pa t avèk Kadji mesye a te frape? Se pral yon kònè pou ekip Baltimore a, Orlich Désina zanmi m. Kònè pou Baltimore. Kònè pou ekip 4 pa 4 lan ki pral bote de la dwat vè la goch. Kònè pou ekip Baltimore a. Abit la di gade mesye pran san nou poze nou pou mwen. Mesye a pral balanse l. Kiyès k ap jwenn balon an la? Mesye a rate kou tèt lan, l rate l, rate l, rate l. Èske se pa t Sévère ki rate kou tèt lan la? Mesye a te kapab bon, medam, mesye. Mesye a te kapab bon. N ap pale de Sévère Verilus. Èske Reynold p ap ka kontinye? Èske Reynold p ap ka kontinye? Mesye a k ap tòde de doulè. Mesye a rete atè. Mesye a rete atè. Jiska prezan, medam, mesye, se toujou 0 a 0. N ap jwe la 24èm minit de je. E 0 pou ekip Baltimore a 0 pou ekip Tanpèt lan, isi o Parc Level de Saint-Marc. Ou menm zanmi m ki ta renmen ankouraje nou, se ale anba live lan la. Ale anba live lan medam mesye. Ale anba live lan epi peze bouton dola. Di konbyen wap bay, konbyen wap bay travay sa pou l avanse. E ou menm ki ta renmen fè yon don avèk Radio Télé Zoom, ale anba live lan madam mesye, peze bouton dola. Medam mesye fè l pale, fè l mache, fè l pale, fè l mache. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Nou la jodi an se gras avèk Itec Haiti Multiservice, Natcom Chéri, yon Ayiti yon rezo, Symbiose Auto Parts pou tout pyès orijinal ou. Ekip Tanpèt lan la gen balon avèk Rosemond Olive. Mesye a fè l pou Walny. Li gen balon an sa l pral fè? Èske l ap pèdi balon moun yo la? Non l pa pèdi l. Li fè l la pou mesye a ki se Ilosier, ki fè l la pou Jimmy Ordena ke nou manke wè nan match de foutbòl lan. Nou manke wè Jimmy Ordena. Yo gen kounye avèk Makendel ki pral fè l pou Talson. Talson gen balon an. Men mesye a k ap make l la, k ap mete presyon an sou li. Sa l pral fè, l fè l pou Jimmy. Jimmy ki remèt li balon an ankò. N ap pale de Makendel. Men fot de la part de Smith Barthelemy aux dépens de Makendel Paul. Isi Radio Télé Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Nou salye Mama, nou salye ADM Chrismen, afè pa nou tout tan gen tan. Ann ale, ann ale mesye. Ekip Tanpèt la gen balon an la nan pwòp mwatye tèren pa yo a. Yo gen nan defans lan la avèk Kadji k ap pase moute. Kisa mesye a pral fè? Èske l ap fè long bal la? Non l pa fè l. Li tounen nan defans lan la pou Fanis Jeff ki remèt li balon ankò. Li fè l nèt pou pòtye a ki se Augustin ki pa kenbe balon an, l pouse l la pou mesye a ki se Fede ke nou manke wè nan match de foutbòl lan tou. Jiska prezan medam mesye, pòtye yo ki poko vrèman manyen balon. Se toujou 0 a 0 isi o Parc Level de Senma. 0 0, 0 pou Baltimore, 0 pou ekip Tanpèt lan. Tanpèt ap pase moute la. Danje pou Baltimore, danje pou Baltimore. Tèt de la part de Rosemond Olive, medam mesye. Tèt plonjant de la part de Rosemond Olive. Mesye a te kapab bon. Baltimore te kapab gen pwoblèm sou aksyon sa la, aprè ke mesye a li menm, ki se Stravinsky Dupiton, ki sot pèdi balon an, li ta pral eseye fè yon virewon la, ekip Baltimore a ki efektye yon chanjman. Yo retire Reynold ki pa ka kontinye, yo monte avèk dosa 21 an. Mesye a ki se Augustin Joachim. Joachim. Joachim Augustin ki monte nan plas Reynold ki pa kapab kontinye, medam, mesye. Balon an soti an touch an favè ekip Tanpèt lan. Fanatik yo jiska prezan k ap tann sa k pral tonbe pou yo. Fanatik Tanpèt ap tann, fanatik Baltimore ap tann. Nou se Radyo Tele Zoom Cheri, yon lòt son, yon lòt imaj. Radyo Tele Zoom Cheri, yon lòt son, yon lòt imaj. Se pral yon kou fran pou ekip Tanpèt la, medam, mesye. Yo te mete Rosemond Olive atè la. Yo te fè fot sou li. Se pral yon trè bon kou fran pou ekip Tanpèt lan. N ap jwe la 28èm minit de jeu. Jiska prezan se 0 pou Baltimore, 0 pou Tanpèt. Retransmisyon an jodi a rann posib se gras avèk Itèk Ayiti Multiservis. Ou ka pase peye abònman Canal Plus ou nan Itèk Ayiti san pwoblèm. Anfas lekòl endistriyèl lan, Natcom, yon Ayiti, yon rezo. Bertho Fraîcheur, Bertho Bureau de Change, Bertho Baresto, Symbiose Auto Parts, medam, mesye, bon jan pyès orijinal, pyès japonè ou se ale nan Symbiose Auto Parts chéri, w ap jwenn Symbiose tou kole ansanm avèk Bertho Fraîcheur. Ann ale, ann ale, Wally Bien-Aimé sou kou fran. Èske mesye a prale nèt oubyen l ap depoze l sou tèt yon koyekipye? Nou poko konnen, n ap tann. Mesye a balanse l! Dégagement de la tête de la part de Duckenson Régis. Sovens Paul gen balon an. Li pral eseye fè relans lan. Men balon an soti an touch an favè ekip Tanpèt lan. Jiska prezan, medam, mesye, n ap asiste a yon gwo match de foutbòl isi o Parc Level de Saint-Marc. N ap raple w ke se 91èm dèbi Senmakwa ke n ap asiste jodi a la. Mesye a ki se Fanis, ki pral eseye chache Fede. Fede bay balon an do mesye. Dégagement de la part de Durand Anderson. Ekip Tanpèt lan la. Èske se pa t jeu de main de la part de Fanis Jeff? Ilè Jean Renald ki t ap eseye chache nouvo veni an avèk le dosa 21. Mesye a ki se Augustin Joachim. Balon an te kontre nan men Fanis Jeff. Sévère ki pral fè l pou Anderson. Èske mesye a ap gentan rive jwenn balon an pou l kontwole? Men yo mete pwa granmoun nan sou li. Fede te mete pwa granmoun nan, te pèmèt aske balon an soti dans le décor. Ann ale, ann ale, ekip Tanpèt lan gen balon avèk Fede. Fede k ap fikse vizavi an la. Li fè l pou Wally Bien-Aimé. Mesye an la k ap pike desann. Li fè l ankò pou Fede. Fede gen balon an toujou. Li pral eseye fè l pou Rosemond Olive. Men Makemi Florestal te gentan rive. Li te gentan rive, li te gentan rive. Yo woule balon an la avèk mesye a ki se Augustin. Mesye a gen balon an la toujou. Li fè l pou mesye a. Mesye a byen si ki se Smith, li pouse l ankò, yo remèt li balon an mesye, mesye a gen balon an la, li sanble konn jwe boul, mesye a sanble konn jwe boul, Olguy Desina, le nouveau venu, mesye a la, ki sanble konn jwe foutbòl, ann ale degajman, bò kote Ilosier, ekip Tanpèt lan gen balon an la avèk Peterson, le dosa 13, mesye a ret atè, èske yo frape mesye a? Peterson fè fot, ou pa gen dwa kenbe balon an nan kwis ou zanmi m, w atè ou kenbe balon an, se fot. Se pral yon kou fran nan avantaj ekip 4 pa 4 lan. Jiska prezan se 0 a 0 medam mesye, 0 pou Baltimore, 0 pou Tanpèt. ADM Chrisman, Spency iMovie nou salye w, Zoom One Production pou tout videyo w. Pou tout anrejistreman sport, mizik san pwoblèm, ale nan Zoom One Production mesye, ou pa gen pwoblèm menm, ou menm ki ta renmen reyalize bon jan videyo klip, se tcheke Spency iMovie, mesye sa ap voye w moute san pwoblèm, mesye sa ap voye w moute san pwoblèm, medam e mesye, rantre an kontak avèk Zoom One Production nan 33 53 79 79 49 12 80 80, epi sa w tande a Spency iMovie ap voye w fui. Spency iMovie ap ba w bon jan sèvis. Ekip Baltimore a gen balon an la toujou avèk mesye a ki se Hilaire ki pouse l la pou Stravinsky. Li fè l pou Sauvens. Sauvens gen balon an toujou. Li pral chache mesye a ki se Augustin. Èske l ap rive jwe balon an? Mesye a gen balon an toujou. E mesye pral tire. N ap pale byen si, èske se pa t Smith? Èske se Smith ki te gen balon an la? Non, se te Hilaire Jean Renald ki t ap eseye tire. Mesye a ki pa t kadre tir lan, se pral yon 5 mèt 50 pou ekip Bèl Kolòn nan. Pòtyè a ki sanble ap plen la pou balon an. Mesye a k ap plen pou balon an. Èske balon an pa gen ase lè mesye? Èske balon an pa gen ase lè mesye? Èske balon an Pòtyè a k ap plen pou balon, èske se van, èske se lè balon ap pèdi? Gen ase balon sou tèren an mesye. Gen ase balon sou tèren an, m pa kwè sa bezwen kanpe yon match de foutbòl. M pa kwè sa bezwen kanpe yon match de foutbòl. Isi Radyo Tele Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Ou menm ki ta renmen ede travay sa, ki ta renmen kontribye pou ede nou avanse, nèke ale anba live lan medam mesye, epi klike sou bouton dola a medam mesye. Epi fè bouton an pale, fè l pale, fè l pale, fè l mache. Fè l pale, fè l pale, fè l mache, fè l mache. Epi sa w tande a, travay lan prale pi lwen. Radyo Tele Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj. N ap jwe la 33èm minit de jeu. Olrich Dezina pou lè kòmantè. Mèsi Lovens. 33èm minit de jeu. Se yon match ki ase ekilibre lè de kote. Ekip Tanpèt la, l ap pouse, ekip Baltimore a osi. Donk, n ap fè yon ti estatistik pasyèl. N ap di ke nan 33èm minit ki jwe, nou genyen Ekip Baltimore a ki jwenn 4 touch, ekip Tanpèt la ki jwenn 8. E Baltimore fè 3 fot, ekip Tanpèt la fè 4. E genyen ekip Baltimore la ki jwenn 2 kònè, ekip Tanpèt la pa ko jwenn. E ekip Tanpèt la jwenn 2 kou fran, ekip Baltimore a jwenn 2 kou fran nan twazyèm minit ki jwe deja. Mèsi, mèsi Olrich Desina pou lè statistik. Nou prale la avèk mesye a ki se Mesye a ki se Stravinsky, li gen balon an la medam mesye, li fè l pou mesye a ki se Anderson Dugan ki pral eseye fè yon pas avèk eksteryè pye dwa la, li ta pral chache Sauvens, men balon an pa t rive a destinasyon. E gen yon jwè ekip Tanpèt lan ki rete atè, èske se pa Kadji? Mesye a sanble frape PDG Gagens, Kadji ki rete atè. Nou la jodi a se gras avèk Natcom, yon Ayiti, yon rezo, Expert Service, ou menm ki gen pwoblèm paspò, ou menm ki bezwen viza, mete viza dominiken, viza kiben, se ale nan Expert Service ki nan lokal Bèl Moun nan, nan ri Pè Primè, nan lokal Bèl Moun nan, medam, mesye. MV Discount Store ki nan angle ri Pè Primè e Gran Ri anfas plas Philippe Guerrier. Index Librairie Papeterie se repons ak tout liv timoun yo ou menm paran pou rantre lekòl lan pa neglije tcheke Index Librairie Papeterie. Nou la tou se gras ansanm avèk Symbiose Auto Parts pou bon jan pyès orijinal, se ale nan Symbiose ki tou kole avèk Bertho Fraîcheur. Ou menm ki ta renmen klere klere, se ale nan Bertho Fraîcheur pou tout frèch ou san pwoblèm. Ou gen dola ameriken ou ta renmen chanje l, ale nan Bertho Bureau de change. Ou menm ki bezwen manje bon jan pla, ale nan Bertho, ba resto. Ekip Tanpèt lan la ki gen balon an, mesye a santre, l ap chache Peterson, men kapitèn nan degaje, Dervens gen balon an kounye a nan won santral lan, li fè l avèk Ilè ki gen balon an kounye a, Ilè gen balon an toujou, li pouse l la sou Sauvens, Sauvens gen balon an toujou medam mesye, l ap chache kiyès, li fè l pou Stravinsky, jiskaprezan k ap jwe yon bon match, k ap jwe yon gwo match, li fè l pou Ilè, Ilè fè l la sou mesye a ki se Michel Gerson ki pouse l adwat pou Anderson Durand. Èske mesye a pral santre? Li remèt Michel balon an. Michel genyen toujou sa l ap fè. Li mele avèk balon an. Li demake, li demake kanmenm de makaj lan. Li eseye chache Dervens, men ki fè yon movèz pas. Te gen fot sou mesye a. Yo te fè fot la. Èske se pa sou Fanis Jeff? N ap jwe la 37e minit de jeu. Se toujou 0 a 0, 0 pou ekip Baltimore a, 0 pou Tanpèt. Kadji k ap retounen sou pelouz lan. Ekip Tanpèt lan la k ap pase desann. Men movèz pas de la part de Walny. Mesye a fè anpil movèz pas jodi a. Moun Senmak debake, yo debake, yo debake. Yo debake an foul medam mesye. Radyo Tele Zoom. Yon lòt son, yon lòt imaj. Gadon dèbi, gadon dèbi, gadon dèbi. Ann ale mesye, ann ale. Mesye Baltimore yo gen balon an la avèk Smith. Mesye a pral fè l pou kiyès? L ap chache Augustin Joachim. Men mesye a pèdi balon an. Yo te mete Rosemond Olive atè. Yo te mete Rosemond Olive atè, se Sauvens Paul ki te met mesye a atè la. Abit la di zanmi m kalme w, kalme w. Yo egzekite kou fran byen rapid. Yo genyen kounye a avèk mesye a ki se Jeff. Li fè l la pou Jimmy Ordena. Li eseye fè l pou Makendel. Mesye la k ap solo, k ap solo, k ap solo. Yo genyen avèk Makendel kounye a ki gen balon an. Sa l ap fè avèk li li menm? Li pouse l bay Jeff. Yo kite balon an defans lan. Mesye yo poze. Yo poze, yo poze, yo poze. Sa Jeff pral fè li menm? Li pral eseye fè l pou Walny ki rate kontwòl lan. Sauvens rekipere. L ap pase desann la. L ap pase desann. Li pral tire. Le tir! Ayayay, ayayay, ayay! Mesye a te kapab bon si tir sa te kadre, medam, mesye. Se pral yon 5 mèt 50. Se pral yon 5 mèt 50. Bò kote ekip Tanpèt lan. Se pral yon. Se pral yon. Se pral yon 5 mèt 50. Se pral yon 5 mèt 50, Olrich Desina. Balon an sanble te pèdi lè la. Balon an pèdi lè. Mesye a mande abit la pou yo chanje balon, men gen ti diskisyon k ap fèt la, Olrich Desina. An nou pwofite bay moun yo kèk statistik. An atandan ke match la li redemare. Remak, n ap fè yon remak avan. Remak n ap fè, jiskaprezan, pli grand aksyon ki fèt nan match la, li fèt pa Rosemond Olive. Rosemond Olive se, jiskaprezan, se dènye bitè dèbi sa. Donk, m panse ke ekip Baltimore la, li sipoze mete dlo nan diven paske nou wè ke y ap pede fè fot. Y ap pede fè fot. N ap anonse entènot yo tou paske ekip Baltimore a deja fè yon chanjman. Gen Reynold Fleurinord ki sòti sou blesi, le dosa 11, e yo fè antre Augustin Joachim, le dosa 21. M panse ke ekip Baltimore la, l ap jwe byen. N ap gade Peter Germain k ap fè kòlè, m pa konnen sa k pase. Nou wè plizyè fwa ke balon yo, gadyen an di ke balon an te pèdi lè, m pa konnen se paske lè balon travèse, fan yo, m pa konnen. Men nou kapab remake, match la fè yon kanpe aktyèlman akoz de balon yo ki pa fin nòmal. Efektivman, Olrich Desina, gon ti pale anpil, gon ti bouyay. Nou konnen se yon dèbi. Ap toujou gen ti pale sa yo, ti ale vini sa yo ap toujou genyen yo. Anpil presyon. Pa gen ekip ki vle pèdi la menm. Tanpèt deja mal pozisyone, yo mal klase, yo pap vle pèdi. Baltimore li menm bezwen pwen pou yo kapab aranje yo, pou yo kapab plis konfòtab nan klasman chanpyona nasyonal la. Jiska prezan, n ap jwe 41èm minit de jeu, se toujou 0 a 0 isi o Parc Level de Saint-Marc. 0 pou Baltimore. 0 pou Baltimore. Gen yon katon wouj nou wè k bay la. Gen yon katon wouj ki bay. Orly Desina. Gen yon katon wouj ki bay. 2 wouj ki sanble bay. Sanble gen 2 katon wouj ki bay. Sévère Verélus. Sévère Verélus. Verélus Sévère pran katon wouj. Sa k ap pase la, sa k ap pase la. Sa k ap pase la. Katon wouj. Katon wouj, medam, mesye. Èske se Ilozier Give Milor ki sanble pran katon wouj? Katon wouj dè de kote. Katon wouj dè de kote. Give Milor Ilozier pou ekip Tanpèt lan, epi Sévère Verélus pou ekip Baltimore a. 2 katon wouj, medam, mesye, ki bay nan match lan la. Bò kote ekip Tanpèt lan, se Ilozier Give Milor, le dosa 5, ki t ap jwe sou flan goch lan. E bò kote ekip Baltimore a, se Sévère Verélus, le dosa 4, ki te nan chanyè defansif la. Mesye a ki pran katon wouj, se 2 katon wouj ki bay nan match lan la. Coach yo asireman ki pral oblije fè 2 chanjman fòse la pou yo kapab palye avèk difikilte ki pral gen sou tèren an la. Nou pa konnen. Sa ka rive tou yo pa fè chanjman, men yo fè kèk chanjman taktik. Jiska prezan 0 a 0. Medam, mesye, nou la jodi a se gras avèk Itec Haiti. Itec Haiti. Itec Haiti Multiservice. Ou menm ki ta renmen peye abònman Canal Plus ou se ale nan gen yon katon wouj ki sot bay la ankò. Se youn nan dirijan ekip Tanpèt lan. Li sot pran katon wouj la k ap kite pelouz lan. Y ap fè mesye a kite pelouz lan la nèt. Y ap fè mesye a kite espas lan la. Pwoblèm, pwoblèm. Natcom, yon Ayiti, yon rezo, Bertho Fraîcheur, Bertho Bureau de Change, Bertho Baresto, Symbiose Autopart ki tou kole avèk Bertho Fraîcheur. W ap jwenn bon jan pyès japonè w nan Symbiose Autoparts. Abit lan k ap pale avèk Augustin la. Abit lan k ap mete presyon, k ap di mesye. Abit lan k ap mete presyon, k ap di mesye se mwen menm k ap dirije match lan. Pran men nou. Isi Radyo Tele Zoom. 45 minit yo ki deja ekoule. 45 minit yo, medam, mesye, ki deja ekoule. E n ap jwe lè minit adisyonèl nan match de foutbòl lan. Ekip Tanpèt lan gen balon an la avèk mesye a ki se Markendel. Kiyès l ap chèche la? Li fè pas lan la sou mesye a ki se Walny. Li kite l pou kapitèn Jimmy Ordena k ap pase desann la. Li pouse l agoch pou Kadjik gen balon an. A mesye a pral fè li menm. Li pouse l an avan. Devyasyon de la tèt bò kote mesye a ki se Dervens François. Men l pèdi balon an. Ekip Tanpèt lan la gen balon an sou le flan dwa avèk Talson. Li tounen sou li menm. Li fè l pou Walny. Èske mesye ap santre? Li tounen l bay Makendel li menm ki pral santre. Mesye a fè long bal lan. Degajman de la tèt de la part de kapitèn Baltimore a, mesye a ki se Duckenson Regis. Baltimore gen balon an toujou avèk le dosa 21. Mesye a vire tou won. Li fè ti pas lan la pou Smith ki pouse l pou Stravinsky. Li pral eseye ale, men l pèdi balon an, medam, mesye. Trè bon tak de la part de Smith. Balon an soti an touch. Nan avantaj ekip Baltimore a, se sa asistan li menm li te sinyale. Se sa asistan li menm li te sinyale la. Jiska prezan se 0 a 0. Nou deja jwe yon minit nan tan adisyonèl lan. Nou prale, nou prale, nou prale. Ekip Baltimore a gen balon an la avèk mesye a ki se Devens. Li pral eseye fè yon long bal, men rekiperasyon nan ren tèren an avèk mesye a la ki se Jeff Fanis. Jeff Fanis gen balon an toujou trè kalm. Li pouse l la adwat pou mesye a ki se Talson ki pral eseye chache mesye a ki se Walny. Men mesye a mache sou balon an, li mache sou balon an. Li mete balon an. Mesye a mete balon an, li mete balon an, li mete balon an, li mete balon an deyò. Se pral yon touch pou ekip Baltimore a ke Sovens Paul li menm li pral asire. Abit lan di mesye gade kounya menm li pran yon poz, nou kanpe premyè peryòd lan medam mesye. Nou pran yon poz medam mesye premyè peryòd lan ki fini 0 a 0, 0 Baltimore, 0 pou Tanpèt. Chers internautes de la radio Télé Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Nou vrèman santi nou rejwi jodi a ki se dimanch 18 oktòb 2020, nan kad uityèm joune chanpyona nasyonal de premyè divizyon an, ekip Baltimore a k ap resevwa Tanpèt pou 91èm dèbi Senmakwa a. Donk jodi an la Pak Level vrèman plen a krake, pa gen kote pou pike zepeng. Pak Level, premyè peryòd lan ki tèmine 0 a 0, e 0 pou Baltimore, 0 pou Tanpèt. Donk nou t ap asiste a yon bon match de foutbòl, men malerezman nan ti altèkasyon ki te genyen nan fen premyè peryòd lan, gen 2 katon wouj, pou m pa di 3 katon wouj ki ta pral bay, gen 2 bò kote ekip Tanpèt lan, youn bò kote ekip Baltimore a. 2 moun ki pran katon bò kote ekip Tanpèt lan, se Ilozier ansanm avèk youn nan fan klèb yo, pou m pa di, oubyen youn nan dirijan yo ki pran katon. E bò kote Baltimore, se mesye a ki se Sévère Verelus li menm ki pran katon wouj. Donk 2 ekip yo pral oblije jwe avèk 9 jwè de chan dè 2 kote e plis 2 gòlkipè. Donk premye peryòd lan jan nou di l ki fini 0 a 0. Dezyèm peryòd lan la nou pa konnen kisa l pral bay, kòman sa li menm li pral ye. Olritchan Dezina e n ap remèt ansanm avèk ou pou kapab pataje avèk zanmi yo e ansanm de statistik ki te genyen nan premyè peryòd match de foutbòl lan. Mèsi Lovens, nou resalye w ankò chè entènot. Se yon veritab plezi pou n avèk ou isi o Pak Level, kote n ap pote pou ou dèbi Senmakò a, 91èm nan, kote ke ekip Tanpèt la l ap jwe kont ekip Baltimore la. Se ekip Baltimore la ki resevwa. Premyè mitan an, li fini 0 a 0. N ap fè nou konnen ke ekip yo fin antre nan vestyè pandan premye mitan an a 10 jwè. Nou genyen Ilosier Give Milor ki pran katon wouj pou ekip Tanpèt la. Epi Sévère Vérilis ki pran katon wouj tou pou ekip Baltimore. Sa vle di chak jwè yo la, yo gen 10, chak ekip yo, padon, yo genyen 10 jwè sou tèren an. Donk, kòman sa te ye pou premyè mitan an? Nou te genyen ekip Baltimore la ki te jwenn 6 touch, tandiske ekip Tanpèt la te jwenn 9. Ekip Baltimore la te fè 5 fot, ekip Tanpèt la fè 4. Nou genyen, an total, nou gen 3 katon wouj ki bay. Nou genyen 2 bò kote ekip Tanpèt lan, youn kote ekip Baltimore la. Nou genyen ekip Baltimore la ki òje yon sèl fwa nan premyè mitan. Nou genyen ekip Baltimore a ki jwenn 2 kònè, ekip Tanpèt lan pako jwenn. Nou gen ekip Baltimore la ki jwenn 2 kou fran, ekip Tanpèt la tou ki jwenn 2 kou fran. M panse ke nan dezyèm mitan an, ap gen yon amelyorasyon ki fèt de la part des deux équipes. Coach yo tou y ap gen pou yo tire leson. Paske m panse ke se yon dèbi ret yon dèbi. N ap mande tou a fanatik yo pou yo yon ti jan plis kleman. Men n ap remake tou ke fanatik yo, yo deplase an foul. Jan n t ap di nan o debi, e fanatik Tanpèt yo te di yo pa ta pral nan match, men kontrèman a sa yo te di a, yo deplase, y ap chofe ekip yo. Ekip Baltimore a tou li pa demerite, y ap pase balon. M panse ke nan dezyèm mitan an, tou de ekip yo, yo pral fè aranjman afen ke m panse ke dèbi a ta sipoze gen gòl, paske mwen menm tou se gòl m ap tann, se gòl tout fanatik yo ap tann. Donk se yon plezi, nou la pou yo, n ap pote bon bagay pou yo. Pa bliye abòne chanèl la, nou salye w, nou salye tout moun k ap gade, nou salye ADM Chrisman, nou salye Madam Mama, sponsò bakòp djaz la. Mèsi. Ok, mèsi medam mesye, nou pran poz, n ap retounen pou dezyèm peryòd lan ki pral gen pou l demare nan kèk minit ankò. N ap raple w ke nou la jodi a, retransmisyon an li rann posib se gras avèk Itèk Ayiti Multiservice. Ou kapab pase peye abònman Canal Plus ou, al jwenn sèvis fotokopi ou 24 sou 24. Achte telefòn nan Itèk Ayiti. Natcom yon Ayiti yon rezo, Bertho Fraîcheur, Bertho Bureau de Change, Bertho Baresto, Symbiose Auto Parts, bon bagay pou bon jan pyès japonè, pyès orijinal. Ale nan Symbiose Auto Parts. MV Discount Store, e ki twouve l nan ang ri Pè Primè e Gran Ri anfas plas Philippe Guerrier. E ou menm ki gen pwoblèm pou fè paspò, ekstrè dachiv, e viza dominiken, viza kiben, se ale nan Expert Service. W ap jwenn bon jan sèvis. Ou menm paran ki gen pwoblèm pou achte liv pou timoun yo pou rantre lekòl lan, ale nan Index Librairie Papeterie. Donk nou salye ADM Mama, nou salye Mama, nou salye ADM Chrisman. ADM Chrisman, afè pa nou. Nou salye w cheri, nou salye w, nou salye w ankò. E nou salye Mama zanmi Radyo Tele Zoom. E nou salye tout zanmi nan vil Senmak, zanmi Ayiti, zanmi atravè lemond. E k ap swiv nou la ki renmen Zoom nan. Yo di Zoom nan bèl, yo di Zoom nan klere. Yo di pa gen djòlè la menm. Zoom nan klere l klere. PDG Gagens, bon travay zanmi m, Spency iMovie. Spency iMovie, nou salye w. Ou menm ki bezwen anrejistre mizik ou, spòt ou, ale nan Zoom One Production. Spency iMovie ap ba w bon jan sèvis e san okenn pwoblèm, medam e mesye. E ou menm ki ta renmen Zoom nan al pi lwen, ankouraje travay sa a san pwoblèm. Donk, n ap pran yon kout poz, n ap retounen pou n kapab pote pou ou retransmisyon dezyèm peryòd match de foutbòl la. Radio Télé Zoom, Radio Télé Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mac Haiti, se sèl radyo m toujou tande. Pou jounal la, pou mizik la, m pa pran reta. Pou spò a, pa gen lechwa. Pou emisyon yo. Écoutez Radio Télézoom sur www.radiotelezoom.com. Contact 33 53 79 79 49 12 80 80. Radio Télézoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Radio Télé Zoom, Radio Télé Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande. Amis sportifs de la Radio Télé Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj, nou espere ke ou deja fin abitye avèk slogan an. Yon lòt son, yon lòt imaj. Nous sommes au Parc Level de Saint-Marc, nan okazyon 91èm derby Saint-Marcois. Donk, premyè peryòd lan ki te fini 0 a 0. Dezyèm peryòd lan ki pral demare. Nou pa konnen kisa k pral pase nan dezyèm peryòd sa. Èske pral gen gòl? N ap tann nou menm. Donk, Ulrich Desina, pataje avèk zanmi yo kèk estatistik ankò ki gen rapò avèk derby Senmakwa a ki toujou opoze Baltimore fas avèk Tanpèt. Mèsi Lovens, n ap fè yon ti rapèl. Donk, n ap di ke se yon derby ki te kòmanse jwe an 74. E premyè viktwa se ekip Tanpèt la ki te fè l. Yon match ki te fini 2 0. Men premye moun, premye bitè dèbi a li rele Frantz Innocent. Meyè bitè dèbi a li se Paulson Valcin ki se Koubiyas. Nan 91 match, 90 match ki jwe deja, nou genyen isi a se 91 èm. Nou genyen ekip Tanpèt la ki bat ekip Tanpèt la bat Baltimore 28 fwa. Ekip Baltimore a bat Tanpèt 25 fwa. Nou genyen 37 match nil. Nou pa ta swete jodi a pou nou yon 38 èm. Donk nou pa konn sa k pral pase. Donk gen 132 bi ki enskri. Gen 68 bi pou le Tanpèt, 64 pou le Baltimore jiska prezan. Men mwen rete kwè ke nan rejis m wè, nan fason ke mwen wè e volim foutbòl ekip yo ap deplwaye a la, li pa ap genyen, ap gen gòl kanmenm. Bon, gen chanjman ki fèt bò kote ekip ekip Tanpèt lan. Nou genyen, n ap swiv pou jwè ki antre a. M panse n ap gen plis presizyon avèk Lorvens. Jan m di nou an, nan 90 match ki te jwe avan match sa la, genyen 28 viktwa pou ekip Tanpèt la, 25 pou ekip Baltimore la, 37 match nil. Genyen 132 gòl ki fèt, Tanpèt fè 68, Baltimore fè 64. Se yon dèbi ki pe ekilibre. M panse jodi an, m pa ta swete match nil yo ogmante paske mwen menm m vini se dèyè gòl m ye. M swete ke gen gòl ki ogmante sou 132 a. Anplis gen viktwa ki fèt, m pa ko konnen, m pa konnen si se Tanpèt oubyen si se Baltimore. M panse ke match la pa ko fini, dezyèm mitan an pral bay. M panse ke nan, pa bliye ke n ap fè entènòt yo konnen ke chak ekip gen 10 jwè sou tèren an akoz de chak ekip yo te pran yon katon wouj nan premyè mitan. Mèsi Lovens. Mèsi Ulrich Desina lòm presizyon. E tout presizyon yo PDG Gagens nan match de foutbòl lan se Ulrich Desina nèg presizyon an. Lòm statistik se Ulrich Desina zanmi nou afè pa nou tout tan gen tan. E jan ou sot di l lan Ulrich 2 ekip yo te pran katon, te pran katon wouj. Bò kote Baltimore se Sévère Verilus ki t ap jwe avèk Dosa 4 ki te soti, ki te pran katon wouj. E bò kote Tanpèt se mesye a li menm avèk le Dosa 5 ki se Ilosier Give Me Love. Nou wè ke dezyèm peryòd lan la ki pral demare, ekip Tanpèt lan la anonse yon chanjman. Se mesye a ki se Bien-Aimé, Fils-Aimé Jacques Sonder, dizon. Nou wè avèk le Losa 18 k ap fè mouvman de mizantren, kiyès yo pral retire la pou yo kapab fè rantre Jacques Sonder Fils-Aimé, paske nou konnen mesye a li menm ki se Ilosier Give Me Love ki t ap jwe agoch, mesye a te pran katon wouj. Donk, coach la, se swa li efektye yon chanjman pou l retire yon eleman pou l kapab palye avèk feblès sa a, vid sa a ke absans mesye a ki se Ilosier Give Me Love li menm li pral kite. E donk, coach lan li menm li fè chwa. pou l kapab retire yon jwè pou l rantre avèk Jackson Fils-Aimé. Donk li te kapab fè yon lòt chwa, ki se yon chwa taktik. Li te kapab sèlman, si l gen yon jwè ki kapab jwe e plas ke Guy Villon t ap jwe a, li te kapab fè yon jwè ale jwe plas e mesye a ki se Ilosier, men coach Wilno prefere fè yon chanjman. Nou pako konn kiyès ki pral soti. Nou pako konn kiyès ki pral soti. Chanjman an pral efektye. E jan n t ap di w li, kiyès y ap retire la? Anpil sispens bò kote jwè yo la. Youn ap gad lòt. Youn ap gad lòt. Se Peterson k ap soti. E coach Wilno sakrifye Peterson ki pa twò satisfè de chanjman, ki pa twò kontan. Mesye a pa twò satisfè. Donk jan de chanjman sa yo, se chanjman fòse ke yo ye. Ou pa sipoze fache zanmi m, yo retire Peterson Joseph Junior, yo rantre avèk Fils-Aimé Jackson 2, le dosa 18. Nou espere PDG Gagens nan dezyèm peryòd lan la, nou pral jwenn. Et c'est parti, c'est parti, c'est parti. Radio Télé Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj, ann ale, ann pouse. N ap pouse, n ap pouse pou ADM nou, ADM Crispin. N ap pouse pou zanmi nou Mama. N ap pouse te gen pozisyon avanse de la part de Michel Gerson. Mesye a te twouve l an pozisyon avanse. Fanatik yo deplase, yo deplase an foul. Fanatik yo debake sou Parc Vert, medam, mesye, pa gen kote la pou pike zepeng. Menm nan gri yo, Olrich Dezina chaje moun. N ap gade coach Wilno ki ranplase coach David Clénor ki pa t ap bay rezilta nan tèt ekip lan. Dirijan yo fè vini coach Wilno ki efektye retou l nan ekip Tanpèt lan. Se pral yon kou fran nan avantaj ekip Baltimore a. N ap gade Bafana PDG Gaggins. Mesye a k ap fè mouvman de mizantren akonpanye de Wilson. Mesye a pral santre. Danje pou Tanpèt. Ilè pral tire. La frap men balon an kontre medam mesye. Ann ale bò kote ekip Tanpèt lan la avèk Wally Bien-Aimé. Mesye a kase l kase. Li pral eseye fè yon pas an avan. L ap chache Fede. Danje pou Baltimore. Gade pwoblèm mesye, gade pwoblèm. Makemi Florestan pral kapte balon ni. Mesye a di ann ale mesye. Li pouse balon an la. Li woule l pou mesye a ki se Anderson Durand. Ann ale Olry Desina ann ale. Ann pouse, ann pouse, ann pouse, ann pouse. Le 91e derby Saint-Marcois, medam, mesye. Isi a Senmak, o Parc Vert, ann ale. Radio Télé Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj nou prale. ADM Chrisman Chéri, ann ale. Spency iMovie, nèg videyo a, ann ale. Zoom One Production chéri, ann ale, ann ale. Ou menm ki bezwen reyalize bon jan videyo. Ou vle anrejistre spot ou, se ale nan Zoom One Production. Ann ale, ann ale. Ekip Tanpèt la gen balon an la kounya, medam, mesye. Mesye a vire tou won. Li fè l pou Talson ki gen balon an, k pouse mesye a balon ankò. Mesye a li menm ki devye balon an la. Li voye balon an an touch. Se pral yon rantre de touch, medam, mesye. Nan avantaj ekip Tanpèt lan la. Ann ale, mesye, bay fanatik yo foutbòl, ann ale. Mesye a gen balon an la ki se Talson. Sa l pral fè avèk balon? Balon an kontre. E li soti an touch. Gen yon jwè Baltimore k rete atè, Olric Desina. Kiyès sa? Èske se Anderson Durand? Kiyès ki rete atè la? Kiyès ki rete atè? Mesye a rete atè. Nou la jodi a, medam, mesye, retransmisyon an, li rann posib se gras avèk Itec Haiti Multiservice. Ou menm ki ta renmen peye abònman Canal Plus ou, pa gen lòt kote pou ale, ale nan Itec Haiti Multiservice. Ou menm ki ta renmen fè fotokopi, w ap jwenn sèvis fotokopi ou 24 sou 24 nan Itec Haiti. Ou k vle achte telefòn, ale nan Itec Haiti ki anfas lekòl endistriyèl lan sou Gran Ri a nan vil Senmak. Symbiose Auto Parts pou bon jan pyès japonè w medam mesye san pwoblèm. Index Librairie Papeterie se repons. Ak liv timoun yo pou rantre lekòl la, ou menm paran ki entelijan, MV Discount Store, bon bagay! Ki twouve l nan angle ri Pè Primè e Gran Ri, anfas plas Philippe Guerrier, mesye. Zoom One Production, Spency iMovie, bon bagay zanmi m! Ann ale, ann pouse, ann ale, ann pouse. E ki te lage balon an la avèk mesye ak vigè tou mesye ki se Fanny Jeff. Li pouse nan defans la pou mesye a la medam mesye. Mesye Vledo Sadisyen ki se Kadi. Li fè l la pou le nouveau venu. Mesye ki se Fils-Aimé Jackson 2. Li fè l la pou mesye a la nan defans lan ki se Kadi Altine. Kadi, Kadi, Kadi. Li pouse l la sou mesye a ki se Mackendel Paul. Sa l pral fè, li pral fè yon long bal an avan. L ap chache Talson. Talson ap desann. Danje pou Baltimore. Makemi pral kapte balon ni. Men sa m t ap di w la, men sa m t ap di w la zanmi m. Yo gen Marc-André ter Stegen. Isi an Ayiti nou gen Makemi Florestal. Nou gen mesye a tou bò kote Tanpèt ki se Augustin. Ann ale ti mesye, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Bò kote ekip Tanpèt, ekip Baltimore gen balon nan defans lan. Mesye a pral fè l la pou Stravinsky. Li gen balon an la, kisa l ap fè? L ap fikse vizavi a. Mesye a prale, mesye a prale, mesye a prale. L ap rantre, li pral fè balon an la agoch. L ap chache Gerson Michel. Mesye a gen balon, li pral tire. Mesye a pral tire. L ap chache ang de tir lan. Li tounen pou mesye a ki se Stravinsky. Mesye a kase l tounen sou li menm. Li refize bay Durand balon an. Gerson Dervens François. Li fè l pou Durand Anderson. Mesye a gen balon la, la, mesye a ap antre. Mesye a ap antre. Mesye a ap antre. Mesye a ap antre. Men l pèdi balon an, mesye. Ann ale bò kote ekip Tanpèt la avèk Walny Bien-Aimé ki pral eseye chache Jimmy Fede. Mauvaise passe de la part de Walny Bien-Aimé. Mauvaise passe, mesdames, messieurs, de la part de Walny Bien-Aimé. Gad pwoblèm, gad pwoblèm. Ann ale, ann ale, ann ale Baltimore. Ann ale, ann ale Tanpèt. Fanatik yo vin gade foutbòl, mesye. Gen anpil moun ki soti nan lòt depatman, ki soti nan lòt vil, ki vin gade gwo dèbi sa, mesye. Paske se yonn nan pi gwo dèbi nasyonal nan chanpyona nou an, mesye. Kout kòd la fèt. Danje pou Tanpèt! Mesye a rate kout tèt la, medam e mesye. Nou pa kapab kritike l twòp paske mesye a pa gen wotè, l pa gen wotè, l pa gen wotè. N ap pale de Hilaire Jean Renald. Mesye a kout tankou son ti boutèy malta zanmi m. Mesye a pa t ka fè mye. Nou pa ka mande a mye mesye. Li sote l pa jwenn anyen. Gen yon jwè Baltimore k rete atè. N ap jwe la 50èm, byento la 51èm minit de jeu. Se toujou 0 a 0. 0 pou Baltimore, 0 pou Tanpèt ADM Chrisman. Gon jwè ekip Baltimore a k rete atè. Èske se Sauvens Paul? Èske mesye a p ap ka kontinye Ulrich Desina? Mesye a la, èske mesye a te pran Ulrich Desina pou yon remak? Zanmi m ann ale. N ap fè entènòt yo konnen ke depi 2016, ekip Baltimore pa bat ekip Tanpèt lan. Baltimore gon gran defi sou do l jodi an la. Pou fòm Baltimore e fòm Tanpèt. Pase lè yon ekip ap mal mache, epi ou menm w ap byen mache, epi li fè 4 an ou pa janm kale l, ou ta sipoze omwen leve nivo w. Bon, m panse ke Baltimore ap jwe pou l genyen, Tanpèt tou, l ap jwe tou pou l toujou refonse yon katriyèm oubyen yon senkyèm ane ke kote ekip Baltimore pa janm bat li. Ann ale, ann ale, medam, mesye! Anpil van, anpil van sou Pak Level. Ann ale, ann ale, ann ale! Gad foutbòl, gad foutbòl, medam, mesye! Ekip yo vle jwe boul. Ann ale, ann ale! Tanpèt la pike desann. Men movèz pas de la part de Fede. Mesye a la ki se Makemi Florestal. Mesye a gen balon an la Spency iMovie. Li pouse l pou Anderson Durand adwat. Mesye a pase desann la PDG Gagens. Li pouse l pou Tibout Hilaire. Mesye a la Hilaire Jean Renald. Mesye ap chache yon moun. Li fè l pou Anderson Durand. Mesye a la k fè lòb lan la. Li retire Jackson Durphy Sembe. Men bal pèdi. Balon sibe avèk Kadi. Mesye a pouse balon la pou Rosemond Olive. Men trè bon tak de la part de Speed Barthelmy. Li mete balon sa an touch medam mesye. Radio Télé Zoom cheri. Yon lòt son, yon lòt imaj. N ap pouse, n ap pouse, n ap pouse, n ap pouse. ADM Chrisman cheri. N ap pouse, n ap pouse, n ap pouse. Spency iMovie, Zoom One Production. Pou tout anrejistreman spò tou, anrejistreman mizik ou se ale nan Zoom One Production. W ap jwenn bon jan sèvis nan Zoom One Production, medam, mesye. Ann ale bò kote ekip Tanpèt lan la. Mesye gen balon ale avèk Walny Bien-Aimé. Mesye k ap pede fè movèz pas nan match moun yo, mesye. Ann ale avèk Jackson Duck k pral fè kout kòd lan. Li di non Lovens m poko ap fè l mwen menm. Mesye a tounen balon an nan defans lan. Li fè l avèk Kadji ki gen balon an la. Mesye a pouse l li menm pou konpè l nan defans lan. Ki se Makendel Paul. Mesye a gen balon an la. Li fè l la. Yes, l ap chache. Fede gen balon an. Li fè l pou Wanley ki gen balon an la. Mesye a pye goch, pye dwat menm bagay. L ap triye moun. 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 Gade boul! Gade boul! O Pak Level, medam e mesye. Si w bezwen gad foutbòl, se Pak Level pou w vini la. Si w lakay ou prese vini. Kouri vin gad foutbòl, medam e mesye. Ann ale, Oli Desina, ann ale, ann ale. N ap pouse ADM Chrismen. Long bal de la part de Kadji. Mesye ap chache Rosemond Olive. Èske mesye ap gentan rive la, medam, mesye? Men balon rekipere. Balon rekipere, Oli Desina. Bon kote ki bal Simon la, n ap pouse, n ap pouse. Se Radyo Tele Zoom nou rele. Yon lòt son, yon lòt imaj. N ap jwe deja la 54e minit de jeu ADM Chrismen. Se toujou 0 a 0. 0 pou Baltimore, 0 pou Tanpèt. Moun Senmak debake an foul. Fanatik Baltimore desann an foul. Fanatik Tanpèt desann an foul, ann ale. Long bal an avan. Makendel pas estomakal. Men movèz pas. Danje pou Baltimore. Danje pou Tanpèt de preferans. Ann ale la, ann ale. Avèk Michel Jackson. Mesye a la k ap triye moun, l ap triye moun, l ap triye moun, l ap triye moun, l ap triye moun. Mesye ap lote moun. Mesye ap lote moun. Li fè pas lan la pou ti bout ilè k ap pase desann. De preferans de mesye ki se Barthélemy Smith. Long bal an avan. Y ap chache mesye a la, medam e mesye. Abit lan di gade pitit gason m leve pou jwe boul. Gade foutbòl, gade foutbòl, gade foutbòl, gade foutbòl, gade foutbòl. Ann ale, ann ale. Anderson Durand gen balon, medam mesye. Mesye a la li fè l pou mesye a la ki se Servensky. Ki kite l pou Derson. Dervens de preferans, Dervens Michel. Ki fè l pou Anderson. Mesye a la k ap kase, k ap kase. Mesye a la k ap fikse vizavi an. Mesye a file antre kanmenm. Men Kadji di mesye gade bon m se an granmoun. Yo te bouskile Kadji. N ap pale de Ilè Jean Redal. PDG Gagens, men foutbòl, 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 men foutbòl. Moun Senmak rele anmwe, ban nou Radyo Tele Zoom. Moun Lwès rele anmwe, ban nou Radyo Tele Zoom. Moun nan Nò kriye, ban nou Radyo Tele Zoom. Radyo televizyon sa mesye, se Zoom li rele. Ann ale bò kote ki te mete l avèk Fede. Fede k ap pase desann, l ap pase desann. L ap batay, l ap batay, l ap batay. Mesye a rekipere balon an nan pye li. Baltimore k ap pase desann kounye a avèk Jason Michel. Danje pou Tanpèt, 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 danje pou Tanpèt. Mesye ap lote moun, mesye ap lote moun, mesye ap lote moun. N ap pale de Jason Michel, mesye a gen balon an toujou, li fè l pou mesye a, mesye a pral tire, oh la la, balon an soti dans le décor. Quelle action bò kote Gerson Michel, quelle action Olrich Desina bò kote Gerson Michel. Mesye a pran premye, li pran dezyèm, li pran twazyèm, li pran katriyèm. À la manière de ki si w konnen? À la manière de Johnny Descollines, mesye a fon premye kase, li fon dezyèm kase, li fon twazyèm, li fon katriyèm. Yon sèl bagay mesye a pa gentan rive fè, li pa gentan rive met balon an nan kan an. Johnny Descollines, lè l fè premye a, l fè dezyèm nan, l fè twazyèm nan, se nan filè w ap jwenn balon an zanmi m. Ann ale, ann ale, ann ale, PDG Gagenson Sanchez Parelus. N ap pouse balon pou yo. ADM Crispin, nou prale, nou prale, nou prale, mama. Nou prale, nou prale, Olrich Desina zanmi m. Mauvaise passe de la part de Kadji Satiné. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Balon an la, medam, mesye. Kout kòd de la part de Hilaire. Men balon an soti an touch. Abit lan di te gen fot de preferans. Abit lan di te gen fot Olrich Desina. Te gen fot, te gen fot. Gade foutbòl, medam, mesye. Quel match de football! Long bal an avan, Fede pa gentan rive, Fede pa gentan rive, PDG Gaggins. Fede ret atè. N ap jwe la 57e, byento la 58e minit de jeu. Se toujou 0 a 0, medam, mesye. Ici au Parc Level de Saint-Marc. 91e derby Saint-Marcois, Olrich Desina. 0 pou Baltimore, 0 pou Tanpèt. M fè yon remak, Olrich Desina. E kòmsi m santi pandan ekip yo, yo tou lè 2 ap jwe an enferyorite nimerik, en. E se kounye a gen foutbòl. W ap fè l konsa, w ap fè l konsa, fò yo bay nòt la. Ann ale, medam, mesye. Olrich Desina, se toujou 0 a 0 jiska prezan. E ann ale pou lè kòmantè. 58e minit de jeu, se toujou 0 pou Baltimore, 0 pou Tanpèt. 58. 58e minit de jeu, 0 a 0. N ap note ke match la ap moute an entansite. Jan w sot di talè an, malgre ekip yo ap jwe an enferyorite nimerik, yo ekilibre tou. Donk 10 jwè de chak kote, men nou wè ke foutbòl ap jwe. Nou kapab di ke sanble lè te gen 11 jwè a, nèg yo te len sou lòt, yo te mare. Donk nou ka remake nan dezyèm mitan an la, tou de ekip yo ap pase balon. Donk m panse ke tanpèt li gen, li pral fè chanjman, li, paske nou wè gen Yvadley Dorime di Bafana, misye k ap fè echofman, de menm pou le Dossa 14. N ap pale de ekip Tanpèt la. Ekip Baltimore a ki anonse yon chanjman. Ekip Baltimore a ki anonse yon chanjman, Lorvens. Sanble se le Dossa, le Dossa 6 k ap gen pou l antre. Ekip Baltimore a ki anonse yon chanjman. Sovens Paul, Sovens Paul gèlè ap sòti. Sanble ap antre avèk Anderson Dupiton. Nou genyen le dosa 6 ki se Sovens Paul ki sòti. Yo antre avèk le dosa 3 ki se Anderson Dupiton. Se gran sere lapli ap fèt Pak Level, men moun yo toujou kanpe, yo toujou gen espwa. M panse ke espwa sa a li pa demerite paske tout ekip yo ap jwe foutbòl jiska prezan. Chanjman an fèt, paske jan m te di l talè a, pou deplasman sa a, tout moun sa yo fè a, fòk gen yon gòl ki fèt Lovens. Efektivman, Olrich Desina, e abit lan estime la, te gen fot. Abit lan ki estime Olrich Desina zanmi m. Gadon radyo tele zoom Olrich Desina. Yo di radyo a, yo di PDG ka gen dyòlè. Èske l pa gen rezon? Olrich Desina zanmi m. Yo di PDG Gagen sa dyòlè anpil. Èske l pa gen rezon? Danje ou tanpèt! Mesye a rive! Te gentan gen pozisyon avanse de la part de qui? De la part de Anderson Durand, medam, mesye. Anderson Durand te twouve l an pozisyon avanse. N ap salye a zanmi nou, Mama afè pa nou, k ap jere nou la trè byen. PDG Gagens, isi Radyo Tele Zoom, yon lòt son, yon lòt imaj. N ap salye PNH ki debake, debake pou kapab vin asire lavi, pou kapab vin asire sekirite la. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann pouse, ann ale. Ann ale, ann pouse. Mesye a k ap batay, k ap batay, medam, mesye. Ekip Tanpèt la lage balon sou le flan goch avèk Jimmy Ordonado de Sadis. Jimmy Ordonado lage balon, medam, mesye. L ap triye moun, l ap triye moun, l ap triye moun, l ap triye moun. Mesye a vire sou li menm, an bon mayestwo. Yo mete l atè. Abit la estime te gen fot. Fot la efektye byen rapid, medam, mesye. Ekip Tanpèt la prese. Baltimore prese. Tanpèt prese. Yo bezwen gòl. Ann ale. Wally Bien-Aimé. Mesye a pral frape. Balon pèdi, medam, mesye. Balon an toujou nan pye ekip Tanpèt la, yo rekipere. Mesye a ki se Fanny Jeff. Li pouse balon an la pou Makendel. Mesye a pral fè kout kòdon la. Non l fè l pou Jimmy. Jimmy Ordena. Li pral pouse balon an la adwat. L ap chache mesye a la ki se Talson. Talson gen balon an la toujou, medam, mesye, sa l pral fè. Li fè l la pou mesye a la ki se Paul Makindel, mesye la li fè l pou Talson. Gade foutbòl, gade foutbòl, gade foutbòl, gade foutbòl, gade foutbòl, gade foutbòl, medam, mesye, gade foutbòl, medam, mesye. Pèmitasyon bò kote Paul Makindel avèk mesye la ki se Fanny Jeff. Mesye k ap jwe pwòp. Tanpèt ap jwe pwòp, y ap jwe pwòp, y ap jwe pwòp. Anpil lapui, medam e mesye. Anpil lapui isi o Parc Level de Saint-Marc. Gade yon dèbi, gade foutbòl. Ann ale, mesye a ki se Anderson ki sot rantre a la plas, a la plas de Sauvens Paul, mesye a mete balon la an kònè. Se pral yon kònè, se pral yon kònè, medam, mesye. Se pral yon kònè ADM Chrismen. Se pral yon kònè. Ekip Tanpèt la ki pral efektye yon lòt chanjman. Yo retire Fede. Yo rantre avèk mesye la ki se Bafana. Yo retire Fede. Yo retire Fede. Yo rantre avèk mesye a la. Ann ale Smith! Ann ale Smith! Ann ale Smith! Smith pral pouse balon an la adwat. L ap chache mesye a k ap jwe yon gwo match. Li pa gen tan rive, medam, mesye. N ap pale byen si de Michel Gerson. Ann ale, ann ale! Mesye a k al eseye fè yon sombrero, men li pa gen tan rive. Orly Desina zanmi m! Ou wè pase Orly Desina! Orly Desina zanmi m, ann ale! Sa k genyen? Asistan estime te gen fot. Oh. Abit asistan. Wè sa m di la, wè. Rive, rive, rive! Rive, rive! Menm sa pa la deja, menm sa pa la, Olye bay kado la pa la. Toujou bezwen vini, toujou bezwen bay. Son pa byen anrejistre la. Pa ka fè way la. Wi, ann ale fout bal la. Ann ale, ann ale mesye. Oh, se sa n ap fè la. Oh. Oh, abit la! Abit la! 5 000! 5 000! Kou vin ba li, kou vin ba li, cheri. Kou vin ba li, menm. Kou vin ba li. Gade kòtè a menm. Kote w al leve brat la, li tounen vin jwe foutbòl a 40 an wi. Kòtè a wi. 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 Premye aksyon pou fèt, abit la rive a tan, sa pou mwen se aksyon a pa sou aprè. Bon, balon ba la yon gwo chout menm. Ok, rive. Ok, ok. Se pou, se pou, se pou, se pou. Ale! Ale, bam, ale, bam. Rive, rive. Ballon, balanse, balanse! Bay pas la deyò, e plas ou. Balon, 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 balon. Balon, ok. Balon, ok. Ouvè, ouvè, trè byen. Wi, ba la tout sèvis, wi. Leve! Ale, ale! Rive! Wi, wi, wi. Al pran balon. Wi. Wi. Retounen balon dèyè. Retounen balon dèyè, papa. Retounen dèyè. Lè ap gen jounen jedi yo. Jedi, bon, m poko konfime si ap genyen. Ale, ale! Ale! Ok, ale, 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 ale! Ale, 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 cheri! Wi. Wi. Rive! Wi, rive piti a. Wi. Monte, monte. Jwe! Jwe! Jwe pou jwe, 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 jwe! Ok, ok. Ale, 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 ale! 41. Bon, sa w fè la, Benji? Gade koze, mesye. A nou mare a se tout bagay. Ba li, sere l, sere l, epi sere l. Gade volim lapli, mesye, pèp ayisyen rete la. Oh Jezi. Rete la. Wi. M gen enpresyon gen moun k ap antre pito. Wi. Gen moun k ap antre pito wi. Tèt chaje. Si lapli Ayiti kontinye konsa. Mèd, foutbòl la vin kole pye se la. Kiki, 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 Kiki ap bay kou. Kiki fè twòp bagay sa men. E vre? Ebyen kot misye ye? Gade nan bann touche yo pa dèyè si w pa wè misye non. katon la pou jwenn Baltimore. Zoom fè pa moso? Fè pa moso? Wi, katon monchè. Ey, ey, mesye. Ey, pran, pran, pran. Non, non, Kayiman pran. Kayiman te de. Pa gen wouj ki bay. Pa gen wouj. Men sa l gen l pa vle kite kout fran choute la. Gade, gade, pa gen nèg vini. Balon pa ka kouri. Yo menm tou yo anvi wè. Ah, depi mwen granmoun nan la pa tann monchè. Wi. Monte, monte! Monte! Anlè. Ay! La, pa gen chwa ke de pouse match non. Pa gen pouse non. Ah! Kranp misye dwe pran. Misye dwe pran kranp. Ou pa konprann? Li ka pran kranp. Men mwayen nan rele yon jwè. Alonje. Oh. Li bay anpil kout wi. Anpil kout wi. Li bay anpil kout wi. Alèz. Eksperyans li pa genyen. Eksperyans. Wi. Li lage kò l atè. Wi. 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 ka fè yon bagay. Li ka fè yon bagay. E li fini. Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande. Pou jounal la, pou mizik la, m pa pran reta. Pou spò a, pa gen lechwa. Pou emisyon yo. Écoutez Radio Télézoom sur www.radiotelezoom.com. Contact 33 53 79 79 49 12 80 80. Radio Télézoom, yon lòt son, yon lòt imaj. Radyo Tele Zoom, Radyo Tele Zoom. Mwen di nou branche, mwen di nou branche. Depi se Mak Ayiti, se sèl radyo m toujou tande.